Bonjou, bonswa. Sa depan de lè ou pral gad videyo sa a. Mezanmi pa bliye, moun ki poko abòne avèk chanèl JMJM lan, n ap envite nou abòne avèk chanèl la. Epi envite zanmi w abòne epi ede nou pataje videyo yo. Konsa pou nou ede n agrandi ekip lan. Gen anpil moun, ni fi, ni gason, ki toujou met nan tèt yo, depi yon moun, depi yo renmen yon moun, moun nan pa afiche yo, se kòmsi moun nan pa renmen yo, se kòmsi moun nan sou kou. Èske se vre? M ta renmen jwenn repons sa a, repons lan anba, nan yon kòmantè anba videyo sa a. Paske yon moun ki ansanm, pou mwen menm, afiche a yon moun pa vle di renmen pou sa. Paske anpil dèfwa, ni fi, ni gason konn viktim nan sans sa. Ou te gen dwa wè moun nan, ou renmen avè l, li kouri poste w sou tout rezo sosyo. Ou panse se sa k fè l renmen w? Enben, eseye ouvri kè w ba li pou wè. Apre de twa jou, w a ban m nouvèl la. M pa di a 100 pousan non, men m konnen anpil relasyon ou wè moun nan kouri afiche w, sa pa vle di ki anyen pou sa. M ap swiv yon videyo David B, atis David B, yon chantè, epi m wè misye di bon, kòmkwa, si w a yon moun li pa afiche w, se kòmsi se yon biznis. Sa a m pa fin renmen l. Pou mwen menm, m pa fin renmen l. Sa m pa di a 100 pousan, li pa konn gen kou ladan l vrèman non. Gen de moun ki pa afiche w se paske l gon bagay l ap jere. Men majorite moun ki afiche w, sa pa vle di ke li renmen w pou sa. M pral afiche, m pral poste touswit, m pral fè nou wè videyo David B an, epi n a just kite yon comment, n a di m sa n panse. Aktivite. Gen gason ki pa vle fanm afiche l sou rezo sosyo. Gen fanm ki pa vle nèg afiche yo sou rezo sosyo. Le pli souvan moun sa yo se de moun yo ki pa dwat. Y ap di w o wi mwen menm lanmou pa bòlèt ou pa ka pa afiche m. Men sa k pase? Moun nan se biznis l ap fè. Li plen lòt nonm, li plen lòt fanm. Kòman l pral vle w afiche l sou rezo sosyo? W ap kraze biznis li. Li p ap vle w mete l sou oken bagay. L ap gad sa sekrè pou biznis li ka toujou mache. Fason bòn yo.